Ou pa sou non? Wi, men. Yo, m bliye si e jodi a l t ap lage vre wi men. Yo, pa bliye, ou menm k ap gad feyton sa, abòne, pataje feyton sa ki se Pasyans. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje, lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye Bondye se sèl. Yep. Ajan ti van bon la mesye. Ha. M gen lontan m pa chita devan la non men m pran ti van menm. Nèg pa gen tan menm, nèg al travay chak jou menm. Menm nèg yo tou m prèske pa wè tou menm. Tèlman m pa gen tan menm. Travay sa pran tout tan m menm. Nèt nèt wi. Ti van vrèman bon la wi. Sèm nan ti jwèt sa la li depi tan sa. Kòm yo pa tcheke m kapab tou e bagay la ki bon pou yo, li pa bon tou. Sa pral depann. Sa fè lontan m pa tande Marckens. Depi lè m al tcheke kòb lan pou li a, m al tcheke kòb lan pou Marckens, depi lè m pot kòb lan pou li a, m pa janm wè Marckens. E m pa wè misye. Bon, sa k pase? Kijan zanmi l ye? Kounya misye pral di zanmi l pa zanmi li. Kèt ban m rele Jean Raymond non pou li ban m sa k pase menm. Ban m rele misye. Jan ti jwèt bon tou men. Si e mi men. Ti van menm. Gen distrè m la menm fè ti tan pase menm. Se moun nan menm sa jan peyi sa bouje la menm se pa distrè rele pafwa menm lè w kontan. Pitit manmi m desann. Oh, kiyès ki deranje m la nan moman sa la menm? Alo? Alo? Wi alo top la. Ye sa te regle bro? Oh! Anfòm wi kolòn. Oh! M poze wi freo men. Ni mwen tou men m pa janm tande w non freo men. Sa w konnen men, nèg la men ou konnen men, e n ap bouje piti piti men. Konnen m poze frè. Oh, ou konnen men, tout bagay sou kontwòl. E nou just ap cool men, nou just poze nou men. Yo, ou pa janm pran nouvèl Maken menm? Yo freo, m pa janm pran nouvèl Maken. Ou konnen tou. Oh, ou pa pran nouvèl misye menm? Sa fè lontan wi frè, m just rele misye, m just pale avèk misye menm. Tou m al travay. Nèg vin pa gen tan. E nan moman sa la tou la menm, m gon ti tan m apèn vini la, ou wè m chita e devan lakay la la, m ap pran ti van menm. Bon, m pa gen kontwòl nou, m pa janm tande misye bro. Menm yon kòb misye te voye m al dèyè pou li frè. M pot kòb lan bay misye menm. Depi nan menm jou sa, m tou pa janm wè misye menm. Wi menn, m pa wè misye vre non frè. Èske w pa tcheke lòt nèg yo menm pou kon pou pa. Oh! Demen yo, m ap fè tout sa k depann de mwen menm pou m vin kote w menm, pou n ka al planifye pou n kapab wè misye. Paske w konnen yon zanmi pa yon jwèt. Wi menn, n ap fè tout sa ki depann de nou menm. E vre kolonn? Ebyen sa nou fè menm? E sa w di a e sa e kolòn. Ok. Kòm ou konnen tou, m vrèman pa gen tan. Kòm le moman la, m tou la. Pou sa ou pa rejwenn mwen? M chita devan lakay la pou n ka pale, pou n ka konn sa pou n fè. Mwen chita bò lakay wa menm. Ebyen m ap rive sou ou. Ye frè. M ap fè tout sa k depann de mwen pou m bèk rive sou ou. Ebyen e pa gen pwoblèm. Vini kounya la men m ap tann ou m chita devan lakay la. E dakò kolonn m ap tann ou. Ok freo. Gèt. Misye rele m la menn, misye di li pa gen kontwòl makin. Li di m si m pa wè makin. E m pa gen tan m al travay menm. Gèt, sa k dwe pase nan makin la menm? Kòm misye di l ap rive kote m la menm. N ap chita pou n ka pale, pou n konn sa pou n fè, paske misye deja patnè nou deja. Fò n chache konnen ki sa misye gen tou. Se patnè m li ye menm, li tankou yon frè m li ye. Fè yon bon ti wikenn la, m pa wè madanm. Kounya, kot madanm mwen fè la? M chita la, m ta fè yon ti dyalòg, m pa wè l. Hey! Sista! Ou konn sa k gen la? Sa l ye la, cheri? M pa wè kijan, ki fason m ta pase pou m kraze relasyon sa. N ap pale de ti nèg sal lan? Wi, l ansanm avèk dyaspora aprè demwazèl m tande k fenk vini. M anvi kraze relasyon sa, m bezwen kraze l sista, m ap kraze l. Èske w gen prèv? M gen prèv. E m konn kijan m ap fè kraze l. Ebyen, n ap jere sa, sa w panse? N ap jere l, m pral esplike w kijan n ap fè kraze l. Ann al chita. Ann chita la. Ann chita la pou n ka bouyi katèl lan. Ok. Sista, m gen yon plan. Sa s on bon plan. E m kwè sa bon. Eksplike m. Sista, cheri, tande. Gen de ti mesye m konn wè sou katye a. Yo pa fouti pa konn misye. M ap mete mesye sa yo sou kou, m ap rele yo sou dosye a, pou n ap pwomèt yo n ap renmen ansanm avè yo, pou n ka gate sa. Enben, depi w vle, m vle tou wi. Ou pa gen minit? Pa genyen. Pale. Y ap mache avè w, y ap bwè avè w, se menm yo menm ki pral trèt ou. Mwen pou yo m pa konn kè yo. Wow! Melo Records. Alo? Alo? Gade, gade, gade fèt yo. Ou anfòm? Bon, sa w konnen m gen? Yon sèvis m ap mande w. Ou wè kiyès? Kala wi. Wi. Sèvis lan se kisa? Ou konn Maken Jolibwa? Ok. Sa w ap fè? Fò w vin kote m pou m esplike w, paske m pa ka esplike w tout bagay sa nan telefòn nan. Yon misyon m ap ba w ranpli pou mwen. E m pwomèt ou ou p ap pèdi sa. W ap vin kote m? Anben m ap tann. Kilè w ap vin kote m? Anben ok, m ap tann. Dakò. Sa, l ap bon sou ou. Relasyon sa fò n kraze l sista, mwen menm m ap kraze l paske m pa vle wè relasyon sa nan figi m ditou. Manzè salòp menm. Sa twò sal pou mwen. Manzè salòp. M ap kraze relasyon an wi. Moun pa konn sal kwa, li genlè nan mod apa pou mwen. Se malere k toujou gen tan pou fè tripotay. Gran nèg pa janm gen tan tèlman l ap travay. Y ap fè ti pil gwo pil. Lè l ap tou mande yo renmen m Pa janm dakò fi ap pede nan nèg gen nan telefòn nan, ba nèg sa kite mwen ba nèg sa. Men fò n ta tou mande yo renmen m. Di pou yo ban m bout sa silvouplè, paske mwen menm relasyon sa konn kraze, m pa bezwen relasyon sa nan je m nan ditou. Non, demwazèl ou fini, ekri w ye, kot sa w al mennen? Ou pa gen la. Ok, nou fè la, fè la. Wi, men nou te pa la, ou te rele nou talè a. Wi. Nou p ap chita? Tanpri, ou bezwen m bezwen m, pa fòse m tanpri. An chita la. M alèz la. Fò m kanpe pou m di nou sa m ap di nou. Wi. Mèsi paske nou vini, m bezwen prezans nou. M te rele nou, m di nou m bezwen prezans nou, nou vini. Kisa m gen pou m di nou? Nou konn Makin Jolibwa? Makin Jolibwa, Makin. Yon ti nèg ki toujou sal. Ok, ok, ok. Patnè, ti patnè Miss lan. Wi, wi. E yo, kisa m te, kijan m te ka di sa? Paske m pa wè kote m ta kòmanse pou m di nou bagay sa. Paske sa fè m mal. Ooh, sista kot sa w pa ka di a? Yon demwazèl te ka di yon dyaspora ki fenk vini. Dyaspora? Wi. A kiyès nou konnen l al renmen? Bagay sal yo bay pou Makin nan. Oh! Ti patnè sal sa wi. Wi, m bezwen kraze relasyon sa e nou k pou ban Tout sa nou vle n ap ba nou, n ap ba nou l. Mwen m a bès mwen m ap ba nou l pou nou ka jere sa pou nou, nou ka jere sa. Men poukisa nou jis chwazi fè sa kounya la M bezwen fè l, m bezwen fè l. Ou pa menm bezwen konnen, m jis di w fè yon bagay mwen si w Sa vle di ou wè yon bèl jenn fi konsa, trè pòtan konsa epi e a sa l renmen? Ou pa wè de valè pa nou l ap desann? Anben sa n ka ba nou nan de ti jès rapid vit wi. N ap jere sa men nou menm nou pa. Bon talè m tande w di yon bagay la si se vre. M tande w di konsa tout sa nou bezwen n ap jwenn li. Wi, sa w tande a se sa l ye. Paske mwen menm, sa m bezwen an fò m jwenn li nan men w. Tout sa w bezwen w ap jwenn li nan men m. Èske w panse w serye vre? Trè. Ou wè n ap ri? Fè l pale pou mwen. Ok, ok men. M pa gen pwoblèm a medam yo non. Si ke sa yo pran yo seryez ladan mwen m pa gen pwoblèm. Oh. Patnè pa m, frè m boul grenn mwen. Oh, sa se vin. Ah, se pa mwen, se mwen se nou. Nèg ap manje fanm. Ki bò sa menn? Ou konnen e nou menm k ap kraze ti zòn anba. 3, 4, 5, e nou menm. Yo, an palan de sa frè avan yè menm yo. Yon ti babi zizi m pa kwè manzè pa ansent non frè pase menm jan m lage a la menm yo lap di konsi manzè pa ansent wi menm. Pete te men ah! Wi menn. Ou al nan bagay sa san w pa met san w pa pwoteje tèt ou menn. Si sa ou di a e vre frè, sa tap chache frè, nap byen bon sou sa. Alèz mwen, nou pral jere misyon an pi vit ke posib. Alèz mwen, sa m te bezwen mwen. Sista, Wi. E kounya, si yo ta fè sa pou nou, nou pa fè yo, nou pa ba yo anyen. Kounya la menm, sou de kisa w ap pale la? E pa brasèz nou ankò? Ou bliye non? Ah, nou pa bliye, nou pa. Nou gentan dèmi, nou ki bagay? Jere sa, n ap just trip, ou konprann? Sa n ap vire, pa pou kraze. Alèz. Yo, m te ka di w fè yon fucking bagay byen byen nan jèn papa. Wi, men. Yo, ou konnen lontan menm nan. E konsa m te konn ap lote, ou lote yo? Lote. Yo, m al nan yon travay menn. Yo, m pa wè lòt moun ke mwen menm menn. E direktris la menn. Kyèt! Travay la menn. Ou move menn. Yo, e fanm nan gentan ban m de seri ti jès tou bagay. Ou konnen lè nèg pral travay. Oh, nèg toujou dop mwen. Yeah, men. Yo, m tèlman tankou menn. Gon jan tankou menn, lè yo ba nou tan, e tankou ti poz menn, pou n al manje bagay. Li di sa gon jan menn. E bò kote m nan menm pou vin chita pou manje. Ou konnen nèg pa vle wè bèl fanm. Ah monchè. Ok la nou kòmanse ap pale bagay menn. De bon bon, de sa gentan ban m de nimewo bagay. Non, depi w tande nimewo tonbe tout bagay. Sa w konnen m bezwen fè la menm. Men m bezwen konnen menm pou y ap montre m. pòs men nan kote m te ye a, pou yo fè yon ti moute la kounya. M ka gen moun nan nan demen, men m kwè m ka genyen li frè. Oh, w ap genyen monchè. Ou konnen nou menm, nou menm nan baz nou, nou menm, nou pa janm fè teyat. Yo, yo pa, afè pa, 20 nan men w ap di a tou papa, fò w chanje bagay sa papa. Fò w pwoteje tèt ou frè. Paske gen vye maladi deyò a frè. Ou konnen, m di w deja men yo, Babi a ansent men. De fanm y ap pale la. De fanm y ap pale la. Nan moman sa ou gen fanm ansent. Yo! E pa bliye ban m parenn papa. Tande nèg yo, nèg yo di konsa n ap pale de fanm. De gason pou n pale mesye. Yo! E pa w bliye de kisa n te gen pou n te vin pale a menm. Oh! E vre wi bro men. Jan li vin la menm, misye bliye sou pwen n te gen pou n te pale a e de fanm nèt menm ou ap pale nèt menm. Oh, bon fanm enpòtan mon. Ah, m pa di fanm pa enpòtan men nou te gen yon pwen nou menm pou n te vin trete. Men sa w di a e vre men. Mwen pa di mwen. De bagay Maken nan men. Wi menn. Maken. Yo, ou konnen menn fòk nou chache yon Yo, mesye, si m di nou yon bagay, n ap sezi, mesye. Ban m di nou, yè swa m kraze yon fi, mesye. Men w ap pale de fi. M gen jwèt non, mesye. Men se premye fwa m fè, m fè 3 zè tan wi menn. Yo, ou te bwè ti ble? Gad misye m sezi. Ou te bwè ti ble? Oubyen Sa k rele ti ble a? Ou pa konn ti ble? Non, m pa konn bagay sa yo. 3 zè tan. Kilè Leo Messi? Misye pa konn Leo Messi? Ou pa konn Leo Messi tou? Oh, m konn Leo Messi men m poko fè sa. Ah, yo gade. Ou wè gon bagay ki nan kòs tout vre. Ou wè lè bagay sa gason. Ou wè sou ba wè. Se tèt grenn ou frè. Ah, mezanmi, sa k gade ah. M sezi bagay sa. Menm avèk ti ble m pa jwe avèl. Yo, yo. Ou wè misye ap pale de bann frè. Yo, m pral moutre w sa k bay bann nan ye frè. Ban mwen. Yo, m pap ba w manti, yo, wè ti bagay sa. Yo, 3 jou. Ay, ay, ay. 3 jou se. Wè sa, sa rele wòch. Yo, sa rele wòch. Ou ta pote m vin fè eseye. Hein? Ou ta pote m vin fè eseye. Non, men pa gen pwoblèm, non, dò, dò bezwen. Sa rele wòch, frè. 3 jou, patnè. Fò n jere sa, frè. Pase men yo, tout bagay sou kontwòl, men. Ebyen, sa ye, frè. Anben, talè, w ap. Yo, e bagay Maken nan ye. E vre, men, fò n jere sa, vre. Ebyen, men, e pa fò n jere sa, non, kòm mwen, m te devan pòt lan, sa la tou fèmen la, men. Nan, nou ap tou vire, men. Men mesye, nou chita la, nou poko ka. Afè pa l li pap jere dosye l. Kou se afè moun li deja prè pou pibliye l. Lakay pa l la sa l ap pale de kay.